Yon bagay m te vle rakonte w menn. Men e pa anpil moun m te vle di sa non menn. Kòm se yon jèn parèy mwen sa te ka rive w tou menn, men m ap esplike w li. Sa l ye? Monchè, gen yon ti fanm menn, nòmalman li vin a yon zanmi l lakay la. Li t ap vin li regle kèk bagay, e bay, li vle bay foto, ou konprann? Ou konnen m jere bagay sa yo byen. Li vin dèyè foto a, men li vin a yon ti zanmi. Men ti zanmi an li vini an, li genlè rakonte ti zanmi an ke pou le moman m ap viv lakay mwen pou kò m. Oh! Yow! Gen bagay monchè, li, kounye an, lè l di sa, li genlè gentan fè tèt li, li di, ah, misye ap byen pase, misye kameraman, pwodiktè videyo, li youtubè, yon chèn youtube li monetize. Oh! Konsa, e konsa yo ye baz. Lè, ou fè m sezi. Medam yo lè ke yo pa, yo ou kòmsi ou pa rive sou yo, chèche yon ti zanmi pou rive sou ou. Epi si ti zanmi an renmen w, ou byen poze, men sinon, lè l souse w, l al bay lòt la tou, ou konprann? Enben, kounye an, lè ti fanm nan parèt, lòt, sa m rekonèt la pa twò ouvè kò l konsa, men li menm li gentan ap di konsa, ba l wè, ba l fè yon pipi, pipi l al pipi a, lè m parèt tèt mwen m panche, m wè l ap gade fou lakay la, l ap gade beny, gade si beny lan, l ap gade rido, l ap di frijidè sa, si li se li la l te ye, l t ap mete l tèl plas, si mach eskalye sa, li twò wo, l t ap fè yon lòt bagay. Pa di m atis mwen. M gentan sou kou ki dèyè plase. E m p ap ba w manti baz, m gentan sou fè lòbèy. Sa m fè, m te gen yon ti kòb nan yon ti brat sekrè. M te gen yon 1000 goud deyò. Men m gentan wè 1000 goud lan pou m peye taksi pou yo, pou m achte yon ti diven, yon ti glas. Nan di yo te vle manje tou, m di m te ofri yo pika podyo. Kounye an lòt la li menm gentan wè m gentan ap devanse, li di a, li p ap vin fè baz. Li gentan konn si jan bagay yo jere. Lòt zanmi an ale. Li di, a m ap vini wi, e mari m nan rele m, m pral dèyè l pou baz la ka pi bèl. E poutan yo gentan te planifye afè yo, manti. Kounye an, lè m rive, m desann bò lanmè a, ou konn bò lanmè a se yon kote liks, nenpòt kote w ye ou nòmal. M rive, epi m chita, m bwè ti diven an, nou manje, bay bèb la, tout moun panse se fanm mwen. Ou gentan manje tou? Bon, m ap devanse, fò m manje tou monchè. Kounye an, m pale byen bagay, fò m gentan alèz. Fanm wè epi wi li sosis ap pase li fin manje li manje yon 2 sosis apre sa li di mache yon pirili pou li fanm nan gentan jan lap souse pirili a baz m gentan m pap baw manti m gentan di fanm nan tout bagay pase pase lang li bò nan bagay pirili bagay kounya m di ah cheri ou konnen sa wap fè la m di konsa ou konnen bagay sa ou konnen pou travay mwen toutan map fè videyo plis le moman la m ti jan okipe nan yon lòt travay m ye. So, sa ka rive m pa ka soti avè w souvan, men tout lè dimanch m ap envite w soti, epi tou, yon mèkredi, yon jedi konsa, yon tèt wikenn, m ka rele w vin fè yon ti flann avè m. Kounye an fanm nan di ok, pa gen pwoblèm, kounye an m envite l pou lòt dimanch m ap soti avè l. Li mennen m bèl kote, paske lè l antre sou pwofil mwen, li wè tout aktivite m, kote m fè pakou m. Men m di m ap mennen w bèl kote cheri, men apre sa m fè tèt mwen panse. Si m al nan yon restoran, m al depanse anpil kòb, epi m poko renmen ak fanm nan, sa p ap bèl. Sa bon. Ya, sa w ap fè la? Kounye a m desann bò lanmè avè l ankò. Sèlman m pa chita sou menm ban, ou konnen gen yon liy ti ban konsa. M chita, si m te chita la, m chita pou yon de ti ban. Pou l pa di m e menm plas la tout bagay. Bagay yo ka diferan. Kounye a, nou pale, n bagay, tèl bagay, tèl bagay, li di m an blag konsa. E kò w te di w t ap mennen m yon lòt kote? M di m t ap mennen w wi, men imajine w li te gentan twò ta, m pa t vle al envante avè w, m pa t gentan fè rezèvasyon kote m ta pral avè w ni anyen. E sipriz m vle ba w. Kounye a, dezyèm kote a, oke, m satisfè paske m depanse nòmal e lè m ap achte se biyè 2000, biyè 1000 k ap pase epi ti lòt moun yo. Oh, sa w fè la? M pa ka envite fanm sa yo si w pa gen nan men w. Depi yo yon sèl grenn biyè, yo gentan dekouraje. E sa k fè fanm nan renmen w konsa? Oh, li gentan sou men, li gentan wè sa. Kounye a, nan twazyèm randevou a, fanm nan di m konsa, e, baby, men m poko renmen avè l non. Kòmsi se yon fanm gentan moutre li se li pou mwen, men m poko di l sa. Li menm tou l moutre li tou pre e pou l avè m. Egzakteman. Men twazyèm fwa, m di l wi, m ap mennen l yon bèl kote, blablabla. Men ki bò m al avè l ankò? Se bò lanmè a. Bò lanmè a, menm kote a. Pou l pa pale m, di m rive, gen nèg k ap fè livrezon sou moto, m annik parèt, m di, ey, talè m. Sa w tande a pot de ti pequeña pou mwen. Men li di m toma, toma. Epi m gentan di l ankò, wè anfas la la nou pral manje, la gon ti restoran, yon pakèt ti limyè anlè. M ap bat pou m te ka dijere l epi men depi l gentan alèz. M konn di m lave l bon renmen ankò paske lè w la, gen de kote ou antre, depans w ap fè, li twò wo etan ke moun nan poko konfime ke l avè w. Konprann? E pa pè w pè depanse an tou non. Non, m konnen w pa pè depanse, monchè. Egzakteman, monchè. Kounye a, sa fanm nan di m, lè m rale de ti pequeña a ba, m ap ba l pawòl, mwen, m fin bwè pa m nan, m wè pa l la cho, tout bagay m ka bwè. M di, o, sa k pase ba m wè figi w chanje. Li di, ou konn sa k fè m mal? Chak tan m soti avè w, se biyè 2000, biyè 1000 w ap rale, ou peye, ou pa janm pa gen kòb, epi se menm kote w toujou mennen m. Èske se la manman w te rankontre a papa w oubyen la manman w te fè w, li te akouche w bò lanmè a menm ki fè la w mennen m chak tan? Bon, sa tèlman etone m, m di, a, baby, e kwè m di w m pral yon lòt kote avè w. Li di, a baby, de ke? Epi l annik leve l ale. Sa w t ap fè si se te ou menm? Ou anraje monchè. Kijan sa? Ou pa ka gen yon fanm ou renmen, ou demoutre fanm nan renmen l, w ap fè tout bèl jès sa yo, pou envite fanm nan soti 3 fwa, pou se yon sèl kote w mennen l.